Bonswa tout moun. Jodi a mwen egzakteman yon kote yo rele Dubai Marina. Mwen vin reponn 3 kesyon ke nou plis poze konsènan Dubai. Premye kesyon an, se kijan yon moun kapab genyen rezidans nan Dubai? Dezyèm kesyon an, èske travay fasil nan Dubai? E twazyèm kesyon an, se konsènan lojman yo. Genyen 3 fason pou kapab genyen rezidans nan Dubai. Premye fason an, se lòske ou jwenn yon travay, antrepriz ki anboche w la gen obligasyon pou li ba w rezidans lan, ki gen yon dire de 1 a 2 zan. Dezyèm fason an, se lòske ou monte pwòp biznis ou nan peyi an, kote ke ou efektye tout demach administratif yo e otomatikman ou elijib pou gen yon rezidans de 3 zan. Twazyèm fason an, ou kapab peye pwòp rezidans ou pou yon dire de 2 zan renouvlab. Èske travay fasil Dubai? Wi e non an menm tan. Si pandan ke w ap kite Ayiti, ou gen yon diplòm oubyen yon sètifika ki valab, e si ou gen yon metye ki demande Dubai, e li enpòtan pou pale angle. Ou kapab travay tou san diplòm ni sètifika, men se nan domèn tankou otelri, restorasyon e konstriksyon. Nan lojman an menm, n ap fè w konnen ke gen antrepriz ki tou founi w lojman. Men, nan ka ou antrepriz la pa ta ba w lojman, ou kapab lwe kay pa w. Dezyèm fason an, se lòske ou fè yon kolokasyon kote ke ou nan yon apatman ansanm avèk 2 ou 3 lòt moun. E twazyèm fason an, se lòske ou lwe apatman w pou kont ou. Mwen espere ke m te pote repons ak tout kesyon.